m alèz ak kouzen w kounye a. M renmen sa wi. M alèz ak kouzen w. Lè fanmi mwen gentan konn menm bagay sa yo, yo gentan konnen mèsanm, yo abitye ak mèsanm. Wi. Kouzen! Kouzen pa la Jezi. Oh! E pa kouzen pa la, di sou pòs. Ah, m panse m ap jwenn li la m byen bezwen ti bagay la wi. Adje! E madanm mayi pa pwoblèm, ou konprann? Dayè se kouzen w ye, se nan fanmi lan nou ye, pa pwoblèm. Kounya la chèf la pa la, se mwen ki chèf kay la la. Ou konprann? Se mwen ki chèf kay la la. E di pa yon pwoblèm kòmsi m pa kouzen w la, li pa anyen. Bon kay la pa pou ou ki chèf. Menm lè kay la pa pou mwen, men kay la se pou kouzen w, m marye avè w, pou zanmi kouzen w tou. Ou konprann sa m di w? Pwoblèm kòmsi pou kouzen w pa la, ben, m pa ka antre. Bon kay pa pou ou pou antre nan kay a moun yo. Kouzen m, se kouzen w. Se kouzen m ye tou. E di pa gen pwoblèm. Mwen m pa jije w. M byen ake kou bon men gade mwen sa konn di. Ou pa rantre nan kay a moun yo. Madanm mayi. Kanpe la, kanpe la. Wi. Nou gade. M te di nou wi. Ou pa pete. Se vòlò w ye.